Bonjou, bonswa entènèt. Bonjou, bonswa lemond. Non pa m se Gary Serzil. Pa bliye abòne a chanèl la, envite yon zanmi w abòne a chanèl la, epi pou travay la kapab ale vè lavan. Jodi an, mwen vin pale avèk nou dyaspora a. Nou menm k ap viv nan dyaspora a, mwen vin pale avèk nou. Mwen vin mande nou pou nou ini nou, ini vwa nou ansanm. Ini nou ansanm pou n chavire sistèm sa a, pou n chavire sitiyasyon sa a k kanpe devan nou an. M pral di w kisa. Pa bliye, nou menm nan dyaspora a, nou voye kòb Ayiti chak 15, chak 30. Nou gen fanmi, nou gen manman, nou gen papa, nou gen frè, nou gen sè, nou gen kouzen, nou gen kouzin. Nou sipòte a 99 pousan tout moun k ap viv Ayiti, ki se fanmi nou. Jodi a, mwen vin mande nou sa, fòk nou ini pou n kraze baryè sa a ki anfas nou an. Baryè ki anfas nou an, se kisa l ye? S on baryè kote mwen menm avèk ou, n ap moute yon kalvè pa do, n ap pote yon fado. Yo pase nou anba pye, yo fè nou tout kalite bagay mal, nou toujou la, nou ap aksepte yo. Nou toujou la, nou rezinye nou. Men jodi an, m vin mande nou, ann ini nou ansanm, se twòp atò. Twòp atò? Poukisa m di twòp atò? M voye 100 dola Ayiti, pa vre? Pou fanmi m kapab al regle yon bagay. Men sa l pral regle a, l ap bezwen 100 dola a. Li pa bezwen, li pa pral regle l an goud. L ap pral regle sa pral regle a an dola. Epi li apwoche, li rantre oubyen li ale nan biwo transfè a. L al pran 100 dola sa a pou l regle bagay li gen pou l regle an dola a. Biwo transfè a chwazi di l li p ap ka ba li l an dola, l ap ba li l an goud. E se si l ap ba li l an goud, e an goud l ap ba li l la, se pi ba l ap peye to a. Sa vle di to di jou a, l ap peye l pi ba. Poukisa nou gentan pran 1 dola 50 sou mwen k ap voye transfè a? Lè l rive Ayiti, fanmi m ki pral pran n nan, moun mwen voye kòb la bay la ki bezwen l, oubyen ki bezwen 100 dola k pral regle yon bagay, se 100 dola l pral peye, epi nou chwazi pa ba li l an dola, nou ba li l an goud. Alòske, lè n fin ba li l an goud la, nan menm menm nou menm nan ankò, l ap vini pou l achte 100 dola. Poukisa n ap fè sa? Sa yo. Nou mete pye nou sou kou pèp ayisyen an twò lontan, sektè prive dèzafè. Nou met pye nou sou kou pèp sa a twò lontan. Nou bezwen pou dyaspora a fon chanje bagay yo. Nou bezwen dyaspora a pou nou ini nou ansanm pou n chanje sa. M pral di w yon bagay. Dyaspora a, li nan peyi etranje, li travay, li fè kòb, li santi l gen bon mwayen nan men l, li tounen Ayiti l al fè yon biznis. M ap pran yon egzanp avè nou aprè m fin pale. Li tounen l al fè yon biznis pou l kapab viv nan peyi l, pou l bay moun travay. Kisa nèg ki nan sektè prive dèzafè a fè? Yo menm yo di, nèg sa a, li pa ka vin envesti la a, fòk l ale. Fòk l ale. Fòk l ale wi, wi ou non, ke l vè wi ou non fòk l ale. Kèlkeswa jan sa ye, fò l ale. Ebyen fò l ale. Swa yo voye tire w, oubyen swa yo boule bagay w a, men fò l ale. Dyaspora, li la, nou pa gen pwoblèm, nou kontribye nan avansman, nan devlopman peyi sa a 99 pousan. Men lè dyaspora a tounen, li bezwen al pran pòs elektif, li bezwen al poze kandida pou prezidan, pou majistra, pou senatè, pou depite. Yo di, mesye, ou genyen doub nasyonalite, ou p ap kapab poze kandida pou pòs sa a. Mesye, ou te renonse a nasyonalite ayisyèn ou, ou p ap kapab poze kandida pou pòs sa a. Men, lè y ap pran 1 dola 50 lan sou nou, yo pa di mesye sa a, li te, mesye sa a, mesye sa a, li menm, li renonse a nasyonalite ayisyèn nan, nou p ap pran 1 dola 50 lan. Yo pa di sa. Lè l voye yon machin bay fanmi l Ayiti, yo pa di konsa mesye sa a, li renonse a nasyonalite l, e ke nou p ap fè l peye pou dedwànman an. Yo pa di sa. Men quand il s'agit de la politique, epi w rive nan politik la, tout bagay chanje. Poukisa n ap maspinen dyaspora a konsa? Otrefwa, m kwaze yon zanmi m ki nan lari a, m gen youn ki voye yon mesaj ban mwen, ki di m li voye yon kòb pou bay fanmi l pou regle yon bagay pou li. Men sa l pral regle a, se an dola yo pral regle l. Alò, ou konnen moun k ap viv, pa egzanp, moun ki Brezil, moun ki Chili, genyen ki nan pwosesis viza pou rantre fanmi yo, pou vin viv avèk yo. Bank lan di, non mesye, m p ap ka ba w kòb la. Madam, madam, m p ap ka ba w kòb la. M ap ba w lajan an an goud. M p ap ka ba w kòb sa a, men m ap ba ou l an goud. Poukisa w chwazi bay moun nan kòb la an goud, alòske m pral bezwen achte dola a ankò e m pral achte l pi chè? Non sèlman yo ba li l an goud e yo ba li l ak yon to ki pi ba. M ap gade yon mesye ki fè yon pòs sou Facebook ki di, nan vil Okap gen yon biwo transfè k ap bay moun yo kòb la, alò k ap peye moun yo lè w vin fè yon transfè avèk yon to ki pi ba ke to di jou. Nou pa oblije fè moun yo sa. Nou gen tout pwoblèm deja nan peyi sa a. Ou wè m pa menm avanse sou kowonaviris la. Nou gen tout pwoblèm deja nan peyi sa a. Men kilè Ayisyen ap gen konsyans pou n sispann maspinen ti pèp sa a? An pasan, yon gran jounalis vedèt nan peyi a fè yon tweet kote li di se premye fwa nan listwa peyi nou kòb ameriken rive nan nivo l rive a. Se premye fwa nan istwa peyi nou lajan ameriken pase avèk 110 goud pou yon dola ameriken. Sa vle di ou bezwen 110 goud pou achte yon dola. Men m pa konnen, petèt sa ka rive. Jounalis la gen dwa wè videyo sa a. M ap tou di l sa jodi a. Si jodi a nou bezwen 110 goud pou 1 dola ameriken, ou kontribye nan sa. Ou menm tou, ou kontribye nan mete nou kote nou ye a. Ou kontribye nan tout sa k ap fèt mal nan peyi a, paske ou gen mikwo nan men w, avèk mikwo a nou fè tout bagay nan peyi a. M pa bezwen site non jounalis yo, nou konnen yo. Nou konnen nan ki gran medya y ap travay. Nou konnen kisa yo fè. Yo bay nouvèl la an fonksyon de yo menm, yo bay nouvèl la an favè yo, enben, si yo bay nouvèl la an favè yo, enben, se pou yo l bon, y ap fè kòb yo. Kòm ou ka konprann, yon jounalis ap travay nan radyo, menm lè ke l te gen 60, 70 an, se vre, yon jounalis pou gon chèn apatman, pou gon gwo otèl, Sa vle di, ou gen, lè prezidan sa a moute oubyen lè gon minis ki moute, li bon pou ou. Li bon pou ou. Pou m fini, pou m fini avèk chapit transfè a, èske si yo t ap, si se an peso dominiken yo te voye transfè a, èske yo pa t ap ban n peso a? Se sa m bezwen konnen, èske yo pa t ap ban n peso a? Chak fwa w al pran transfè a, nèg la pa chwazi ba ou 100 dola, li chwazi ba ou l avèk an goud, epi avèk yon to ki pi ba. Non sèlman yo benefisye de 1 dola 50 sou nou, epi kounye a la, nèg ki mèt transfè a ankò, kounye a li pral benefisye ankò yon lòt ti tchotcho sou ou ankò, paske lè l pral chanje l nan bank santral la, to a pi wo toujou, l ap fè plis kòb, l ap jwenn plis kòb. Ebyen, konsa, konsa, n ap manje, n ap manje malere, malerèz yo, n ap manje yo anba, anba. Finalman, n ap toujou ret nan sa nou ye a, peyi a ap toujou ret nan sa l ye a. Konsyans nou manke, nou manke konsyans. Hein, nou manke konsyans. M mande dyaspora a, si n kapab pale avèk fanmi nou ki Ayiti, pou n bay transfè yo on leson, pou n bay biwo transfè sa yo on leson. On leson kote ke m ap mande nou pou n ba yo leson an, se pa voye transfè Ayiti pandan 2 mwa. Si n ap voye transfè bay fanmi nou, voye yon bon ti kòb kote ke yo kapab viv, yo kapab genyen nan men yo pou yo fonksyone pandan 2 mwa. Pandan 2 mwa, moun ki Etazini, moun ki Kanada, moun ki Lafrans, moun ki Brezil, moun ki Chili, moun ki Sendomeng, moun ki Sirinam, nan 4 kwen mond lan, kèlkeswa kote yon grenn Ayisyen ye, ann fè 2 mwa nou pa voye transfè. Pou m wè biwo transfè ki Ayiti a, si yo pa an fayit. Pou m wè si yo pa fè fayit. Pou m wè si yo pa di yo kraze. Pou m wè si yo pa di monchè m pa gen moun ki vin retire transfè. Pou m wè. Menm lè ke yo se yon biwo transfè mondyal. Men pa egzanp, pa bliye, se pou sou pousantaj yo travay. Chak sa yo fè, yo gon pousantaj sou li. Ebyen, si toutfwa, nou fè 2 mwa nou pa voye transfè nan peyi a, epi yo fè fayit. Y ap fè fayit. Se pou sistèm sa a chanje. Li lè li tan. Nou nan yon peyi. Peyi a, nou pa konn si l gen prezidan. Nou pa konn si l gen premye minis. Nou pa konn si l gen majistra. Nou pa konn si l gen senatè. Nou pa konn si l gen depite. Nou pa konn si l gen okenn moun. Sèlman nou la, nou wè n ap viv ojoulejou. Nou leve, nou di Bondye mèsi. Nou dòmi ankò, nou leve, se konsa n ap viv. Yon moun ki sot Kafou, ou pral lavil, ou pa konn kòman si w ap rantre. Bal ap chante pow pow tout kote. Epi kounye a n ap pale n gen sektè prive. Nan peyi kote m ap viv la la, sektè prive a envesti pou bay moun travay. Men, Leta kreye kondisyon pou moun yo kapab jwenn enfrastrikti pou yo ka kreye travay. Nan peyi kote nou ap viv, se pa Leta ki bay 100 pou 100 moun travay. Se sektè prive ki bay moun travay. Si yon moun di Leta pa ba w travay, Leta pa ka ba w travay, Leta pa ka bay tout moun travay. Leta pa gen kapasite pou l bay tout moun travay. Sa, nou sipoze klè sou sa.